Hello, bonjou oubyen bonswa a chak zanmi sou chanèl Top Topic Magazine nan. Jodi a nan videyo sa nou pral dekouvri ansanm 7 pitit atis ayisyen ki vrèman pi popilè sou entènèt la. Mezanmi, avan nou antre nan videyo a, n ap mande yon gran sipò. Ou menm ki poko abòne ap chanèl Top Topic Magazine nan, pwofite abòne ap chanèl sa pou w kapab toujou rete an kontak avèk nou. Enpi nou pral antre touswit nan videyo a. Ann al gade videyo a ansanm. 7 pitit atis ki pi popilè sou entènèt la. Epi ann ale. Depi timoun nan gentan depase 18 an, nou pap wè l nan videyo sa. M sorry pou pitit Martelly yo paske yo pap nan videyo sa. Nimewo 7, Prince Vendy, misye mete l an nimewo 7 e paske anpil moun pa rekonèt li men li kòmanse fè menm wout avèk papa l ki se chante. Si w son moun ki renmen tande konpa, ou pap pa konnen misye paske misye se pitit atis Katalòg nan Gabèl. Nimewo 6, Pino, misye se premye pitit Florence. Tout moun konn Florence, si w pa konn Florence se ke ou pa gen Facebook ou Instagram. Misye ta sanble pap fè menm wout avèk Florence paske piti sa depi w ba yon moto, se lè sa kè l kontan. Misye fò nan kondi moto anpil. Misye bon nan sa. Epi nap kontinye. Nimewo 5, pitit Fedna avèk Lion yo, 2 timoun sa yo poko menm pale, men figi yo tout kote sou entènèt la. M konnen Lion avèk Fednaelle pa atis, men moun sa yo pat ka pa la. Moun sa yo se moun m toujou mete nan lis pa m, menm si yo pa atis. Epi nap kontinye. Nimewo 4, Veron, misye se dezyèm pitit Blondedy Ferdinand, misye son moun nap wè sou entènèt la depi lèl piti, sa vle di son timoun ki grandi nan je nou la. Epi nap kontinye. Nimewo 3, Regina Tout-Puissant. Depi lè m di Tout-Puissant, nou tout gentan wè se pitit Izolan e ta sanble l ap fè menm wout avèk papa l paske se yon ti pitit ki renmen chante e l renmen rap. Nimewo 2, Veronica. Veronica se premye pitit Blondedy Ferdinand. Blondedy se sèl atis ki gen 2 pitit nan lis la. E ta sanble Veronica ap fè menm wout avèk manman l ki se komès kosmetik. Oh my God! Mwen manke pran nan cho paske mwen manke pa mete ti pitit Rutshelle la. Son timoun ki grandi la nan je nou la sou entènèt la e li renmen chante menm jan avèk manman l. Men nou konnen Rutshelle tèlman pa pibliye l, sa fè li pa pase nan tèt mwen. Men m t ap fè yon gwo erè, se sa k fè m p ap bay kenn nimewo. Li nan mitan la, son timoun ki popilè anpil sou entènèt la. Epi n ap kontinye. Nimewo 1, tann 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 tann. Si w renmen ti videyo w ap gade a la, pa neglije abone, like videyo a epi kon w fin gade l, pataje l avan m moutre w nimewo 1 an. Epi n ap kontinye. Nimewo 1. On Sheldon pa yon jwèt. On Sheldon pa yon jwèt. Enben wi, jan nou wè l la, nimewo 1 an pa t ka lòt moun ke Sheldon, paske yon Sheldon pa yon jwèt, e m kwè pifò nan nou te gentan devine ke misye ap nan nimewo 1 an, paske ti bout tonton sa vòlè kè nou tout sou entènèt la, li menm se pitit Tony Mix. Ou pa fouti di lè w ap tande mizik piti sa, o lè w ap tande l k ap pale, li pa fè w souri. Men. Ok, ok, anfèt, kòm nou kapab konstate l, se la ke nou rive nan fen videyo a. N ap pwofite di yon gran mèsi a chak zanmi ki te arive klike sou videyo sa. Nou espere ke ou te vrèman ansenye atravè de videyo a. Men avan n ale, n ap pwofite mande w sipò. Ou menm ki poko abone ap chanèl sa, pwofite, pwofite abone ap chanèl la pou w kapab toujou rete an kontak avèk nou. E nou pwomèt ou n ap prè trè pwochènman nan yon lòt videyo. Kenbe la pa lage. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon. Abone, abone. Kenbe la. Tchaw.